Bonjou tout moun, nou kontan yon fwa ankò pou nou rantre lakay ou, pou nou vin reflechi ansanm. Refleksyon maten an, nou vle fè li paske nou konstate anpil fwa, lè yon frè n tonbe nan sitiyasyon ke l pa ta sipoze tonbe, olye ke nou ede l priye, pale ansanm avèk li, avèk dousè, se kritike nou kritike l pito. Ebyen maten an m vin di nou, pa bliye, se lòm nou ye, se efò nou tout ap fè. Bòn odisyon. Aprè Adan ak Èv te fin peche nan jaden Edenn, Bondye te di yo, Kijan nou fè tonbe nan sitiyasyon sa a? Bondye te rele Adan, li di l, Sa k pase w la a? M pa t di nou pou nou pa t manje fwi a? Li te reponn, Se pa mwen non. Se fanm ou te mete bò kote m nan ki te ofri m li, e m te manje l. Bondye te rele Èv. Li di l, E pa nou pa t tande m? Li te reponn, Se koulèv la wi ki te sedwi m. Apre sa, Bondye te ba yo chak santans yo. Se menm jan jounen jodi a, gen de moun lè yo fè yon bagay ke Bondye pa vle, yo refize pran konsyans ak mande padon. Yo toujou ap chèche defann tèt yo pandan y ap akize pwochen yo. Yo toujou wè sa moun fè ki pa bon pou yo ka kritike. Epi, fason yo pale, se tankou se yo k pi espirityèl. Hum! Pito se te vre! Zanmi, ou menm k ap tande m la a, kite m di w, se efò nou tout ap fè. Dayè, Bib la di, Tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu, selon Women 3, vèsè 23 a 25. Nou kritike frè n ak sè n twòp. Poukisa lè n wè pye yo glise, nou pa egzòte yo avèk dousè e priye pou yo? Pa bliye, pa gen moun ki fò, se efò nou tout ap fè. Lè yo te mennen fanm adiltè a bay Jezi, li te di yo, Moun ki san peche a, voye premye kout wòch la. Tout akizatè yo te ale grenn pa grenn. Apre sa, li te di fanm nan, Ale, pa peche ankò. Selon Women 8, vèsè 3 a 11. Nou ka kritike sa n wè yon moun fè ki mal, Paske se sa n fè pi byen nan vi nou. Si Bondye te bay lòm pouvwa pou te wè sa ki nan kè ak panse lòm, nou t ap met de men nan tèt e rele, Anmwey! Hum, tèlman nou t ap sezi wè bagay sal paske pa gen moun ki sen. Si fènwa te ka pale. Si otèl yo te ka pale. Si kabann yo te ka pale. Si telefòn yo te ka pale. Si tout kalite videyo nou te ka pale. Si website nou vizite yo te ka pale. Si men nou te ka pale pou l di sa l te pran ki pa t pou li. Si pye nou te ka pale pou l di ki kote nou t ale. Si zye nou te ka pale pou l di tout sa l te gade. Si Bondye ta deside avili nou, pa t ap gen dlo pou lave nou. Hum! Tèt chaje. Ou ka twonpe lòm, men ou pa ka twonpe Bondye. Ou wè ou pa sen pase fè w la? Ou wè se efò nou tout ap fè? Pafwa, lè yon frè oubyen yon sè peche, nou akize l, jije l, epi kondane l. Mezanmi, nou tout peche. Nou tout bezwen repanti de peche nou. Lè m tonbe, ede m leve. Lè w tonbe, m ava ede w tou, avèk pasyans, dousè, ak lanmou Jezikri a, Paske nou tout se efò n ap fè.